Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou Motion Media 7. Jodi a nan videyo sila, n ap gen pou n pale w byen rapid, trè senp, de yon bagay ki ase enpòtan. Mwen eseye konstate ke anpil moun pran plezi yo, pa egzanp, pou y ap pataje videyo, pataje dokiman, pataje yon seri de bagay ke yo pa menm verifye, ke yo pa menm konfime ke li vrè oubyen ke li fo. Jodi a m vle pale avèk nou trè brèf pou m di nou ke se trè danjre nan ère de teknoloji sa ke n ap viv lan. Rann mwen yon sèvis silvouplè, rasire nou lè nou ap itilize materyèl telefòn, laptop, tablet, whatever, nenpòt sa w ap, ok, nenpòt sa w ap itilize ki se yon bagay ki ka gen aksè avèk entènèt, fè anpil atansyon. Fè anpil atansyon, se enpòtan. Poukisa? Paske sa kapab rive ke materyèl ke w ap itilize a, swa ou pèdi l epi yon lòt moun pran l, donk moun sa ki pran l la ou pa konnen kiyès li ye, e l ka itilize l kont ou. Dezyèm bagay ki ka rive, se ke enfòmasyon sa a ke w jwenn sou entènèt la, epi yon zanmi w kèlkonk deside l pataje l, kounye a ou menm ki pataje l la ou menm, si y ap gen pou yo tradui moun sa lajistis, ou ka fè pati de moun yo pral tradui lajistis yo tou. E lè sa a ou pral poze tèt ou kesyon, èske w te fè pati de moun ki te fè videyo a? Èske w te fè pati de moun ki te pataje enfòmasyon an? Wi, ou fè pati de moun ki pataje enfòmasyon an, menm si se pa ou menm ki fè enfòmasyon an, se pa ou menm ki kreye done ki nan enfòmasyon an. Donk, se enpòtan pou nou konnen ke lè nou ap pataje yon enfòmasyon, ke se yon videyo, ke se yon tèks, ke se yon trak, nenpòt sa li a ke yon moun ekri oubyen ke yon moun fè, rasire nou ke n verifye sous enfòmasyon an pou nou konnen èske se konfime, èske se vrè sa ki fèt la, avan menm ke w annik ale nan telefòn ou an epi w fè forward epi w voye l bay tout moun, oubyen an fransè, transfere, ou voye l bay tout moun. Ok? Avan menm ke w fè sa, pran san w ke w verifye sous enfòmasyon an pou konnen si l vrè oubyen si l fo pou evite ke w nan pwoblèm. Anpil peyi, m p ap di Ayiti, paske m pa tande yo pale de sa, anpil peyi aktyèlman la prete anpil atansyon avèk done ki ap pataje sou telefòn ou. An patikilye WhatsApp, e Facebook, Instagram, majorite aplikasyon ke w konnen ou ka itilize an patikilye, sètansi yo prete anpil atansyon avèk yo. Donk, please, zanmi Motion Media 7 yo, fè atansyon. E videyo sa, si w kapab pataje l avèk anpil lòt moun, rasire w ke w fè sa paske l ap ede yo. Enfòmasyon ki sou telefòn ou se enfòmasyon ki presye. Evite lè yon moun ba w yon enfòmasyon pou pataje l. Evite non plis lè w gen yon enfòmasyon sou telefòn ou ou konnen ki sansib, epi pou telefòn ou ap balade nan men nenpòt moun. Paske sa ka rive ke w viktim, sa ka rive ke w fè yon lòt moun viktim. Nan ka pli presi ki gen pou wè avèk moun k ap pataje videyo, kòmantè, eksetera, nenpòt sa yo jwenn yo pataje l, rasire nou ke n konnen nou asime responsablite nou lè nou pataje yon videyo kèlkonk. Poukisa? Paske a chak fwa ke w pataje yon videyo oubyen yon odyo oubyen yon tèks ke ou pa verifye si l vrè oubyen si l fo, pi devan ou ka wè ke w pran nan pyèj. Paske lè sa a, si lajistis ayisyèn ta deside mete lwa sa yo an vigè ki deja an vigè nan anpil lòt peyi, lè sa a ou menm ou ka pa menm gen chans pou di non ke w pa t konn pataje l. Paske, an m pran le ka de Facebook kounye a. Kèlkeswa foto ke w pibliye sou li, li pa efase. Anfen, depi lè Facebook egziste, ok, fòk mwen di nou sa, depi lè Facebook egziste, kèlkeswa enfòmasyon ke w pibliye sou Facebook, menm si w delete li, li rete sou baz de done. E se pa sèlman Facebook, de menm ke òdinatè ki lakay ou a. Òdinatè ki lakay ou a, si w pran l, ou bay yon teknisyen pou li, oudimwens, rekipere done ki te sou li, il y a des années, malgre ke w te fòmate l, il suffit ke l gen ekipman pou sa oubyen, m ap di aplikasyon pou sa. Donk, li fasil pou li remonte jiska premyè foto ke w te mete sou òdinatè a. Se de menm pou Facebook, se de menm pou WhatsApp w ap itilize a, se de menm pou yon pakèt lòt aplikasyon. Donk, tanpri souple, fè anpil, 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 anpil atansyon, paske sa ka mete nou nan zen pi devan. E se sa k fè kounye a, gen moun ki pirate telefòn moun, li pran done ke w te genyen deja, li pibliye l sou entènèt la, epi apre sa, ou nan cho. Donk, evite bagay sa yo, se enpòtan. Se te yon ti bout konsèy ke m te pote pou nou avèk Motion Media 7. Si videyo sa enpòtan, pa bliye pataje l a tout zanmi w, epi an menm tan tou, like videyo a, share li, anfen, pataje l, epi bay videyo a yon like, konsa anpil moun ap jwenn chans. pou yo gade videyo a, pou yo konprann sa sa vle di, epi pou yo menm tou, pou yo pa fè erè a pi devan, pou yo evite nan pwoblèm. Mèsi paske w te gade videyo sa a, e n ap gen pou n pale avè w trè pwochènman nan yon lòt ti dosye pi enpòtan next time. Pase bon jounen ou pase bon lannwit, n ap wè touswit. Bye.